Èske w konnen kisa ki yon sal VIP nan yon ayewopò? E wi, sa egziste. Nan anpil gran èpòt nan mond lan, e lè n ap di, pale de sa, malerezman, m oblije retire Ayiti, piske nou konnen anpil moun ki vwayaje, lè yo pase nan anpil èpòt epi yo gade pa nou an, yo di waw! E li bay tèt fè mal. Malgre dè milyon nou konnen ki depanse pou li, men li bay tèt fè mal pou eta nou wè ke li ye. Anpil èpòt nan mond lan, yo gen yon sal oubyen yo gen plizyè sal ke yo rele sal VIP. Sal sa pou kisa l la? Olye w rete deyò a nan espas komen an kote tout moun yo chita, kote si w bezwen yon dlo ase souvan dlo sa a koute nenpòt 3, 4, 5 dola ameriken pou w achte an, èpòt yo gen yon sal e depi w anndan sal sa a, ou gen yon aksè VIP. Tout sa ki anndan, ke l te manje, ke l te bwè, moun ki renmen byè ou wiski ou kafe, tout sa w bezwen depi l disponib anndan, li gratis. E ase souvan ou gen aksè a yon entènèt de kalite anndan sal sa yo. Gen nan sal sa yo ki menm ba w aksè si w pral vwayaje, ou ka menm benyen anndan èpòt lan. Yo ba w espas pou w benyen, yo ba w savon, pat, eksetera. Sa di yon sèvis VIP. Kòman pou yon moun rantre nan sal sa yo gen plizyè. Nan fen an m pral di w poukisa ke m bay enfòmasyon sa. Premye, youn nan premye fason an se kisa? Anpil fwa lè yon moun ap vwayaje an klas egzekitif oubyen an premyè klas, ki se jeneralman klas ki pi devan avyon yo, anpil fwa depi konpayi w ap vwayaje avè l lan, li gen yon sal nan ayopò sa, ou gen aksè a sal sa. Egzanp, si w ap vwayaje São Paulo la Guarulhos, w ap vwayaje an klas premium avèk Gol, ou gen aksè a sal VIP ke Gol genyen nan ayopò Guarulhos lan. Dezyèm fason yon moun kapab gen aksè a sal sa, se si ou gen yon stati nan pwogram Millas konpayi ayeryèn nan. N ap gen pou nou fè yon pwochen videyo pou nou pale de Millas. Men si w gen yon stati, pa egzanp, jodi an mwen menm ki se yon Smiles Diamante nan Gol, nenpòt lè m ap vwayaje avèk Gol nan ayewopò Guarulhos lan, mwen gen aksè a sal VIP an. Twazyèm fason yon moun ka gen aksè avè l, se atravè kat de kredi. Si ou gen yon kat de kredi, jeneralman kat de kredi ki nan patamar ki pi wo yo, ki nan nivo ki pi wo yo, tankou pa egzanp yon Mastercard Black, oubyen yon Visa Infinite, oubyen yon American Express The Platinum Card, oubyen yon Hello Nanking, kat sa yo ba w aksè lè w rive nan èpòt lan, ou gen aksè gratis a sal VIP an. E lòt opsyon ou genyen pou antre nan sal sa yo se kisa? Se pou peye rantre an. Nou pral pran egzanp konkrè sa jodi an. Nou konnen nan moman sa, anpil moun ap vwayaje de Ayiti pou ale Guyane Anglaise. Ni nan ale a, ni nan retou an, pa rapò avèk orè vòl Copa yo ki fè wout sa, moun nan oblije fè yon long skal nan èpòt Panama a. E nan ayewopò Panama a, Copa genyen yon sal VIP. Kòman pou gen aksè a sal VIP sa? Si tout fwa biyè w la ta yon biyè ki an business class, ki an klas egzekitif, ou otomatikman gen aksè a sal sa. Men kòm nou deja konnen jeneralman moun k ap fè vwayaj sa yo, se de tikè ekonomik ki nan men yo, opsyon ou genyen an se peye pou rantre anndan sal sa. Èske l avantaje? Petèt wi, petèt non. Li pral depann de ou menm ki pral analize sitiyasyon an. Èske rete deyò a, pase tan deyò a, kote ou gen aksè limite a kèk bagay, kote ou pral gen pou w depanse pou kèk bagay ou vle. Si w ta grangou ou manje pandan 2 fwa, ou ka menm gentan depanse plis ke kòb ou pral peye antre an. Nan moman sa, rantre nan sal lan se 59 dola, mwen panse pou anpil moun l ap vo lapèn. N ap gen pou nou fè lòt videyo pou nou ede w avèk pwogram Millas yo, pou w kapab konnen kòman w kapab gen stati ladan yo e gen aksè gratis a sal VIP yo. Mèsi anpil, pataje videyo an pou plis moun ka gen enfòmasyon sa.